Bonjou bonswa guys, kòman nou ye? Sa pral depann lè nap gade videyo a. Se Linda Manje Kreyòl ki tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Kote l vin montre nou kòman l te fè yon ji frèz avèk pòm. Sa e sik, lèt, epi frèz lan, pòm nan nap bezwen pou nou mete nan ji a. E mwen salye tout moun ki abòne avèk chanèl lan, e tout moun ki poko abòne ak chanèl la, map mande nou ke n kapab fè sa pou mwen tanpri. Mèsi davans. Ann swiv avèk mwen kòman map fè ji a. Sa se pòm nan la, mwen lave l, mwen lave men m, epi map kale li pou m al koupe li. Lè m fin koupe l, m mete l nan bòl sa. Sa se frèz lan, se konsa m te tou achte l, tou prepare. Nou pral kòmanse fè ji a. Mwen met frèz la, mwen met pòm nan. Kounye a mwen ap mete lèt lan. E ji sa li bon pou moun k ap fè spò. La m ap mete sik la, m pa met anpil sik. Ou menm ou ka mete sik krèm oubyen ou ka mete sik, ou ka mete siwo myèl a volonte ladann. La m ap met glas la pou nou al blende ji a. E si nou ap fè spò, se ti bagay sa yo pou nou bwè leswa, pou nou pa manje bagay ki twò peze. Epi k ap ede nou jere kò a. Mwen ap fè li, m ap mande nou ke nou kapab kite yon kòmantè pou nou di m kòman nou menm nou konn fè li, si se konsa nou konn fè li oubyen si nou poko fè li, al fè li pou nou kapab eseye, paske li vrèman bon, vrèman, vrèman bon. Li gou anpil, epi li kenbe w lè w fè li. Li kenbe w anpil. Mèsi anpil paske nou pral pran pasyans nou pou nou gade videyo a. La ji an fini, m ap mete li nan resipyan. Li vrèman bon. Vrèman, vrèman, vrèman bon ji sa. 2 engredyan sèlman mwen fè li, se pòm avèk frèz. Ou menm ou ka mete, chwazi mete lòt ladan. Ou ka mete fig si w vle, ou ka mete siwo myèl si w vle, men jan li ye a la, li vrèman bon.